Nan videyo jodi a, mwen pote pou nou kèlke konsèy k ap pèmèt nou byen itilize kat de kredi nou. Alò, si w se yon moun ki genyen kat de kredi, oubyen si w se yon moun ki panse genyen kat de kredi dans le futur, mwen panse konsèy sa yo ap itil ou. Alò, m ap mande w gade videyo a jiska lafen, epi lè w fin gade l, m ap mande w pou ede m pataje l, konsa yon lòt moun a gen chans jwenn enfòmasyon an. Konsèy sa yo, se gratis ti cheri ke m pote yo pou nou. Mwen menm an retou, m ap mande nou pou nou ede m pataje videyo a. Bonswa tout moun, mwen se Alexandre Diné, mwen di nou byenvni pou yon lòt videyo. Jan m sot di l talè a, nan videyo sa la, mwen pote kèlke konsèy pou nou k ap pèmèt nou byen itilize kat de kredi nou. San pèdi tan, ann antre nan videyo a. Premye konsèy mwen pote pou nou, se pa itilize kat de kredi a pou nou retire lajan. Pa fè erè sa, si w genyen yon kat de kredi, pa ale avè l nan yon ATM pou retire lajan. Si w gen yon kat de kredi, jis itilize kat la pou w peye sa w achte a, men pa ale avè l nan yon ATM pou w retire lajan. Si w gen yon kat de kredi epi w itilize l pou w retire lajan, sa se yon bagay ki pa nan avantaj ou. Lè konsa, ou montre bank lan ke w gen pwoblèm kach, ou montre bank lan ke w gen pwoblèm lajan an likid. Donk, premye konsèy, pa fè erè sa a, si w gen yon kat de kredi, pa ale avè l nan yon ATM pou w retire kach, pou w retire lajan an espès. Si w achte yon bagay, jis itilize kat la pou w peye ak kat la menm, men pa pran kòb an espès. Dezyèm konsèy mwen pote pou nou, se pa itilize kat de kredi a kòm yon sous de revni siplemantè. Pa egzanp, si w ap touche 1000 dola ameriken pa mwa, epi ou gen yon kat de kredi ki gen 500 dola ameriken sou li, pa mete nan tèt ou ke w genyen 1500 dola ameriken. Non. Se pou w toujou mete nan tèt ou ke w genyen sèlman 1000 dola ameriken pa mwa. Paske se pou kòb sa a w ap travay, se kòb sa a ke w fè chak mwa. Si w ap fè 1000 dola ameriken pa mwa epi w genyen yon kat de kredi ki genyen 500 dola ameriken sou li, se pou w toujou mete nan tèt ou ke se 1000 dola ameriken ke w genyen. Menm si w genyen 500 dola ameriken sou kat de kredi a, 500 dola sa a, mete nan tèt ou se pa pou ou ke l ye, paske sa a se kòb bank lan ke l ye. Pa pran kat de kredi a kòm yon sous de revni siplemantè. Pa mete nan tèt ou ke kat de kredi a fè ke w vin gen plis lajan. Non, ou toujou gen menm fòs lajan ke w te genyen an. Ou toujou gen menm fòs lajan ke w ap touche pa mwa a. Pa fè erè sa a pou pran kòb ki sou kat de kredi a pou ajoute l sou kòb ke w ap touche pa mwa a. Kòb ke w ap touche pa mwa a, se li menm ke w genyen chak mwa. Kòb ki sou kat de kredi a, se pa pou ou ke l ye, se pou bank lan. Twazyèm konsèy ke m pote pou nou, se itilize kat de kredi w tankou yon kat de debi. M pral ba w yon egzanp. Si w wè yon bagay ki koute 100 dola, ou ta renmen achte l, avan menm ou itilize kat de kredi a, asire w ke w gen kòb la deja. Pa fè dèt mete la. Pa egzanp, si w wè yon tenis ki koute 100 dola e ke w ta renmen achte tenis sa a, avan menm ou peye tenis lan ak kat de kredi w, asire w ke w gen 100 dola a deja. Asire w ke w genyen 100 dola a disponib deja. Si w deside achte tenis sa epi w peye l ak kat de kredi w, konnen 100 dola a li gentan la deja, ou pa fè dèt mete la paske 100 dola a li gentan la, li disponib pou peye l. Imedyatman w fin peye tenis sa ki koute 100 dola a avèk kat de kredi w, se sèlman w ap tann jou pou w pran 100 dola a pou w peye bank lan. Paske 100 dola a ou gentan genyen l deja, ou jis itilize kat de kredi a pou w peye l, men 100 dola a ou genyen l deja disponib. Donk ou pa fè dèt mete la. Pa kouri achte tenis lan pou 100 dola san w pa genyen 100 dola a disponib. Si w achte tenis lan pou 100 dola epi w pa t gen 100 dola a disponib, se yon dèt ou fè mete la. Lè jou a rive pou w peye, ou pa nan pwoblèm paske 100 dola a ou gentan genyen l deja. Katriyèm konsèy, toujou peye kat de kredi nou a lè. Bon, si w ka peye l avan menm, peye l avan, men pa janm depase dat limit lan. Dat ou gen pou w peye a, peye l nan dat la. Oubyen peye l avan. Pa janm fè erè sa pou w peye kat de kredi w aprè dat yo ba ou a. Peye kat de kredi w alè oubyen peye l avan. Dènye konsèy m ap ban nou, lè w al peye kat de kredi w, peye tout dèt la. Pa peye yon pati nan dèt la. Si w achte yon bagay pou 100 dola avèk kat de kredi w, lè w al peye kat de kredi a, peye tout 100 dola a. Pa peye yon pati nan 100 dola a. Pa peye 50 dola, pa peye 80 dola, peye tout 100 dola a. Pa egzanp, ou wè yon valiz ki koute 200 dola ameriken e ke w ta renmen achte valiz sa a. Premye bagay, ou asire w ke w gen 200 dola disponib avan menm ou itilize kat de kredi w. Lè w fin asire w ke w gen 200 dola disponib, kounye a la a, ou ka itilize kat de kredi w pou w achte valiz la. Lè w fin peye valiz la ak kat de kredi w, sèl bagay w ap tann kounye a se dat limit pou w al peye kat de kredi a. Oubyen tou, ou ka peye l avan sa. Ou menm ki gen kat de kredi oubyen ou menm ki panse gen kat de kredi dans le futur, videyo sa a ap ede w, konsèy sa yo ap ede w. Lè w fin gade videyo a, pa bliye ede m pataje l, konsa yon lòt moun a gen chans jwenn enfòmasyon an. Si w poko abòne, pa bliye fè sa paske mwen toujou pote anpil videyo, mwen toujou pote anpil konsèy. Si w gen kesyon, si w gen dout, ou ka toujou kite yon kòmantè, m ap trè kontan reponn ou. Nou konn non an deja, se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.